Lè yo li yon pasaj, chak moun kapab gen ide pa li. The Apostle Paul begins the second chapter E apot Pòl kòmanse nan dezyèm chapit with these words. Avèk mo sa yo. You then, my child, be strengthened by the grace that is in Christ Jesus. A moment. M ap li pou nou an kreyòl. Second Timothy. Verse 1. The first verse, "You then, my child, be strengthened by the grace that is in Christ Jesus." Yeah, but you can just read the first verse. Ok. Nan 2 Timote chapit 2, n ap li premye vèsè a, li di konsa ke, ou menm, pitit mwen, pran fòs, kouraj nan favè nou resevwa nan lavi n ap mennen ansanm ak Jezikri a. All right. Paul will give three instructions to Timothy in these seven verses. E Pòl ta pral bay twa. Three charges. Or Ok. Pòl ta pral bay twa angajman avèk In these seven verses, or in these six verses. Verses 1 through 7. La lang m bay pwoblèm. Okay, the first is that Timothy be strengthened by the grace that is in Christ Jesus. Youn nan bagay se ke pami les trois, Paul te ankouraje pa Dye. Life is hard. Men fòk nou konnen ke lavi pa fasil, lavi difisil. And the Christian life is not an easy one. E lavi kretyen an se pa yon bagay ki fasil. Moreover, the life of ministry is especially difficult. Se menm jan tou, mennen yon vi ministè, li difisil. And it is very easy to become discouraged and weakened by the trials that we face as ministers of the gospel. Li pi fasil pou dekouraje, pou kontinye fè travay la. Ok? But as ministers of the gospel, we face many challenges, and it's easy to become discouraged. Paske w ap toujou jwenn anpil eprèv, anpil tantasyon sou wout ou, jisteman, pou akonpli tach ou. So the charge for you, as it was for Timothy, is to be strengthened, to find your strength in the grace of Jesus Christ. Angajman pa nou, se menm jan avèk Timote, fòk nou pran.